Kalfou, fòk li 4 pwent. Depi 4 pwent, li pa rele kalfou. Ou wè tout moun ap rele sa Kafou Gwo Mòn, li pa Kafou Gwo Mòn. Paske li pa ka mennen m 4 kote. Ou wè la, pou m gen yon kalfou, pou m di se yon, ou wè sa yo di? Sètadi, janbe, nou pral janbe, ala m genyen 4 kafou pou m janbe. Sètadi, m ap janbe yon premye kafou, se pa vre? M ap janbe yon dezyèm kafou. Enben, m ap janbe yon twazyèm kafou, pa vre? M ap janbe yon katriyèm kafou. Enben, si sa te kafou 4, enben, depi m te travèse l, m fin janbe tou. Sètadi janbe nou pral janbe. Nou gen 4 kafou pou n janbe. Sètadi yon premye kafou, yon dezyèm kafou, yon twazyèm kafou, yon katriyèm kafou. Enben se sa. Si w pa genyen 4 pwent sa yo, ou pa gen yon kalfou. Li pa rele kalfou. Li pa rele kalfou. Pou gen yon kalfou, fòk li gen 4 pwent. Pou ki rezon? Si m ap limen yon bout balèn oubyen yon bout chandèl, si m ap voye l nan nò, fò m jwenn pwent k ap mennen m nan nò a, wout k ap mennen m nan nò a, wout k ap mennen m nan sid la, wout k ap mennen m lès, wout k ap mennen m lwès. Depi m pa ka jwenn yon pwent, li pa kalfou. Li se yon gran chemen. Dèfwa nou mete demann lan, se yon gran chemen li ye. Dèske nou mete ranvwa oubyen espedisyon balèn nan nan gran chemen, nou konnen gran chemen pale avèk kalfou gran chemen. Enben kalfou ap tande sa nou di a, paske gran chemen ki se Legba gran chemen, li pale avèk kalfou gran chemen. Se menm jan gen anpil moun ki danse Kafou Lawoka, yo pa konn kote Kafou Lawoka ye. Kafou Lawoka li sitiye l nan Gran Bwa. Lè w prale nan wout nan Gran Bwa ou wè wout yo ap kwaze, se Kafou Lawoka. Gen sa ki rele Kafou Loupemba. Kafou Loupemba a se lè w travèse yon pon. Anba pon an gen yon rivyè, la ou jwenn lwa ki rele Kafou Loupemba. Ou wè nou konn ap danse Lawoka, men pèsonn pa konn. Èske nou janm wè lè yon kafou gran chemen pran tèt yon moun, lè nou sou kri, kafou gran chemen, lè l antre nan tèt yon moun, nou pa sot deyò al danse? Ou pa al Lawoka pa sot deyò a? Paske l pa kafou gran chemen, se kafou Lawoka nan Gran Bwa l ye. E sa konn di, Lawoka o, bouyi wanga pou e o, m pa pè, m pa krenn, bouyi wanga m pral. Pou m fè wanga fò m gen fèy, sa vre? Ebyen Lawoka pale avèk gran bwa. Ebyen la, lè w fin trase vèvè a, premye bagay ou fè, ou bay vèvè a manje. Sa rele bay vèvè a manje. Lè w fin bay vèvè a manje, ou bay tout lwa ou nèt, tout lwa ou gentan resevwa. Se nan vèvè seremoni an, se la pou w resevwa tout lwa nèt an jeneral. Depi w fin liminen, ou bay vèvè w manje, ou byen pwòp. Enben, se sa k fè, lè n ap fè yon bagay lakay nou, fòk nou gen yon ti farin ginen. Poukisa gen moun yo bezwen farin ginen an? Se pou nou ka fè yon ti vèvè, nou mete siwo ladan l. Yo toujou di se siwo ki mennen foumi. Nou pa konn wè lè granmoun ap fè yon sèvis, yo pran yon siwo soti devan baryè a yo antre avè l? Se lwa yo ap antre. Yo ap antre lwa yo nan dousè, nan trankilite. Sètadi vèvè a, li sipoze gen siwo ladan l. Sètadi lè yon moun se ougan manbo, se vodouyizan, fòk ou gen siwo kann lakay ou, fòk ou gen farin ginen lakay ou. Paske si w pa gen siwo kann, ou pa gen farin ginen, ou pa vodouyizan. E m pral di nou byen, depi w se vodouyizan w ye, moun ap di w fè tab madan lenba, fè ogatwa madan lenba. Depi w poko achte yon ti pilon, ou poko vodouyizan. On boutèy Florida pa ka fè anyen pou ou. Men yon ti pilon ou gen lakay ou pou pile fèy, li ka ede w anpil. Paske w wè, ban m di w, ou ka santi kay la cho, ti pilon konn pile fèy la, ou vire l tèt anba. Paw! Ou ka santi gon moun nan lakou a k vòlè yon bagay, li poko kite zòn nan avèk ti pilon ou vire a, l ap kanpe moun nan. Nou pa konn wè gen moun k ap kouri sou yon moun epi l frape pye l, epi moun nan tonbe? Ah, enben. Vodou pa ka sèlman bat tanbou, danse. E sa k fè jodi a m fè yon ti pale ansanm avèk nou. Fòk nou gen konesans pou nou sakre menm yon mouchwa. Nou pa ka vodouyizan menm yon mouchwa ou pa ka sakre. Fòk nou kenbe plim nou pou nou fè sa. Sa pa difisil. Sa pa bezwen entèlektyèl pou al lekòl. Ou fè sa nan prèt sa. Ou fè sa, ou fè sa nan 4 prèt mouchwa. Ou pran 2 abitasyon yo. Ou pran grann, lè w ap make l, w ap fè konsa, w ap di abitasyon bò kot manman m, grann bò kot manman m, granpapa bò kot manman m. Jodi a, tout lwa ki pote mouchwa wouj, m achte yon bèl mouchwa pou nou. Ou pa di w achte mouchwa pou ogou. E sa k fè lè w gade w wè ou gen 10 grenn mouchwa wouj anndan kay la. Wi, m achte mouchwa sa pou tout lwa ki mare tèt yo ak mouchwa wouj. Kenenpòt lwa ki pote mouchwa wouj, lè l vini, Agawou vini mare tèt, Bosou vini mare tèt. Fè ougan manbo fè n achte 97 pil mouchwa, lè yon moun antre lakay nou ak konn se yon gwo badi epi menm yon ti soufle yo soufle nou n tonbe. Chak grenn mouchwa m gen lakay mwen fòk li se yon remèd, fòk li se yon medikaman. E lè n ap mare mouchwa yo, n ap foule mouchwa yo, nou pa konn wè granmoun yo konn mete grenn sengòb nan pwent mouchwa a? Yep. Menm si mouchwa pèdi kenenpòt kote ou pa ka fè anyen. Ou se sengòb nan mitan tout degouden. Sengòb pa gen monnen, yo pa ka achte lwa w. M gon bagay m di nou la wi. Sengòb pa gen monnen, yo pa ka achte lwa. Yeah. Menm si w wè moun nan pran mouchwa nan men w, li pran mouchwa, oh m pran mouchwa entèl. Yeah, yo pa ka achte w, yo pa ka achte w. E lè w wè nou fin danse avèk rad badan lenba sa yo, nou fin danse avèk yon rad lwa, lè nou rive lakay nou, nou fwote l. Premye dlo a nou benyen avè l. Nou refwote l. Dezyèm dlo a nou fè yon ti manje avè l. Li rele dlo kòm benyen kòm. Jou yo pran rad ou pou y al fè vye bagay, al mete l devan, ou pa ka gen anyen. Dlo kòm benyen kòm. Dlo kòm deja benyen kòm. Yo te mèt te pran l, al mete l nan touf foumi, ou konprann, fè l avèk pantalèt nou, fè l avèk boksè nou, fè l avèk tout bagay nou. Dlo kòm, benyen kòm. E sa k fè mwen menm si m gon fanm ou pran boksè m pran tout bagay nan kakò e dlo kòm kò vo fè. Ou wè timoun yo, nou wè lè yo konn fèt, yo konn mete ti rad 3 koulè sou yo. E pa vre? Yo fè yo plizyè jou, apre granmoun yo fè ti manje, yo ba yo manje. Ou konn poukisa? Lè timoun nan pèdi yon rad, lè w pèdi yon bagay timoun nan, yo pa ka. Gen de moun ki konn gon vant fè mal, se souvètman w wi, on moun pran l al fè yon vye bagay avè l. Men, depi lè w te gen souvètman w, ou te fè sa w wè m di w fè a. Paske ban m di w, kò w pa ka prazon pou tèt pa w. Lè nou fin danse avèk rad yo la a, fòk nou met bazilik ladan, ou pa met Florida. Florida gen twò cho. Nou met bazilik, nou benyen avèk dlo sa a pou nou pran fòs lwa, paske lwa a te antre sou nou, rad la, li te sou nou. E sa k fè lè nou pral nan krèy, pa lave rad sa yo. Lè nou pral nan disko, nou pral fè krèy, nou pa gen dwa mache avèk rad lwa a. Paske rad lwa se yon bagay sakre ke l ye. Rad lwa a se yon bagay sakre ke l ye. Mouchwa a se yon bagay sakre. Ou konprann? Lè w pral nan krèy, ou pral nan sa ou pa gen dwa mache avèk rad lwa a, avèk mouchwa lwa a. E m pral di nou sa byen, ou pa ka gen menm tanperaman nan disko, lè w al nan disko, w al nan pwogram, lè w vin nan seremoni vodou, ou gen menm tanperaman. Ok? Sètadi fòk nou gen yon lòt tanperaman. Fòk nou sèvi lwa yo, paske lwa yo renmen nou anpil. Si w wè w poko resevwa anyen nan men lwa yo, se prensip ak disiplin ke ou pa genyen. Ayibobo tout nou tout, m kanpe la. Djalatò, djalatò! Mayele mama Ginen sa ou pot pou e.